Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm, se zanmi pa nou, Tayou La Luchadora ki antre lakay ou sou chanèl li an ki se Tayana Tiberius La Luchadora. Byenveni a ou menm, ok? Sa fè yon ti tan wi nou pa chita pale ansanm avèk nou. E m espere ke videyo sa m pote pou nou jodi a la fè w plezi e w ap mete l an aplikasyon e w ap pataje ansanm avèk yon lòt moun ki ka dan le bezwen. Jan nou ka wè l nan tit lan, videyo jodi a nou pral pale les différentes façons d'aborder quelqu'un. Ok? Paske gen yon pakèt nan nou mwen remake sa, mwen fè yon bèl analiz, epi m di poukisa mwen pa vin nan yon videyo konsa pou nou. E ke kisa li ye? M ap antre dirèkteman nan videyo a paske m pa ta renmen videyo sa twò long. Différentes manières d'aborder quelqu'un. Dabò, e fò nou konnen ke pou nou abòde yon moun, sa vle di pou nou pale ansanm avèk yon moun, pou l ka kapte sa n ap di an, nou gon premye prensip lan, se pou nou aplike e le principe d'observation. Sètadi ke n ap obsève moun nan. E nan fason sa n ap ka plis konn kiyès moun nan ye an reyalite, e plis lè w pral eseye pale ansanm avè l pou moun nan pa fè w malonèt, pou moun nan pa gade w yon jan pou ou menm pou w pa al mete w nan ti soulye w, ok? Premye bagay la, n ap aplike prensip d'obsèvasyon, sètadi n ap kontwole moun nan, n ap obsève l, kijan li ye, kijan l pale, kijan li ye nan antouraj li, n ap eseye dekòtike moun nan un peu plus pou nou ka wè pa ki meyè fason k ap disponib pou nou ka ale pale ansanm avèk moun nan. Se trè enpòtan. Anplis, mes amours, lè nou fin aplike sa, konn kijan pou nou adrese ansanm avèk moun nan lè nou prale vè moun nan. Sètadi, pa janm titwaye moun nan san nou ke nou poko konnen li. Paske gen yon pakèt nan nou ki konn di konsa ke mwen menm konn fè, m fè eksperyans sa, moun nan pa konnen l, li parèt l ap pale ansanm avè w tankou yon moun li te konnen, tankou yon moun li te kwaze oubyen tankou yon moun ki te konnen l, li te konn moun nan pa rapò avèk yon konesans. Non. Ou pa janm titwaye yon moun pou la premyè fwa. Ou vouvwaye l. Sètadi, madame, pouvez-vous, madame, comme cela, mademoiselle, comme cela, ok? Nou pa kòmsi parèt sou moun nan epi tou nou tou panse moun nan se nan menm fanmi l soti ansanm avèk nou, se nan menm ras li ye. Non. N ap fè moun nan repouse nou, n ap fè moun nan gade nou mal. Ok? Anplis, e meyè fason ankò pou abòde ansanm avèk yon moun, se ke pou konnen, e jan m sot di l lan, ki tip de moun moun sa ye an reyalite. Sètadi, paske gen yon pakèt nan nou, si n ap remake sa, e yon kategori de moun santi yo byen lè y ap pale ansanm avèk ou, epi tou yon kategori de moun li santi l fwase lè l ap pale. Sa k fè sa, se ke nou pa gen yon fason, nou pa gen l'art e pou nou konvenk, nou pa gen l'art pou nou abòde, nou pa gen l'art pou nou fè les choses ase byen. Fò nou tyen a ce que pou nou pa fwase yon moun ansanm avèk atitid nou, ansanm avèk konpòteman nou. Mwen di nou sa deja. E lè nou prale kote yon moun, prensip n ap aplike, n ap obsève moun nan. Si s on moun ki trè kare, sètadi ki pa manje anyen frèt, w ap pale, w ap antre kote l epitou w ap tou ekspoze sa w ap di a. Ou pa pral di bonswa epitou gade l. Non, ou pa pral di bonswa madam, ou gade l, non. W ap di bonswa madam, men pou ki rezon m vin la, non pa m se tèl jan, ok, men pou ki vrèman rezon ki fè mwen prezante m devan la, eksetera, eksetera, eksetera. W ap wè moun nan ap kanpe, l ap di, ok, l ap kanpe, l ap pran san l pou l tande sa ou pote pou li an. Ok? Men, gon fason tou, si w wè moun nan kòmsi rete an bò min, ou ka fè yon jan tou pou fè moun nan kanpe gade w. Sa pral depann de enèji ou voye ba li a, sa pral depann de si pawòl ou yo ase senp e klè. Fason tou ka abòde yon moun, Si moun nan, mwen di nou sa, fò nou obsève l pou nou ka konn ki tip de moun nan li ye. On lòt fason ankò, si moun nan se yon moun ki timid, ok? Si moun nan se yon moun ki timid, trè timid, ou pa ka ekspoze ni ou menm, ni li menm an menm tan. Paske gen moun li pa renmen lè moun kòmsi ap gade moun ap pale ansanm avè l. Fò w rete tyen aske a sa. Paske w ap imajine moun nan ka enterese avè w, oubyen moun nan ka renmen w, oubyen whatever, ou parèt li repouse w jis paske l se yon moun ki timid. Men si w te kòmsi tann nan yon moman un peu kòmsi prive, plizoumwen, se pa two prive non, sa vle di pa gen anpil moun nan espas sa, epi w abòde a moun nan, w ap wè moun nan kanpe, moun nan ap gade w, l ap pale ansanm avèk ou, l ap reponn ou. Ke l te ba w yon repons pozitif, ke l te ba w yon repons negatif, tou sa rete repons. Men, li pa bon kòmsi pou w al abòde yon moun, premye sa l fè l vire li twaze w, li gade w. Ok? Konfòme nou, e premye prensip la, se obsèvasyon, dezyèm prensip la, se gade ki tip de moun moun nan ye, twazyèmman, pa janm titwaye moun nan pou la premyè fwa, excusez-moi, pa janm titwaye moun nan, se ou vouvwaye l, ok? Sètadi, epi tou, katriyèmman, se konfòme ou, e swanye ou, prestij ou, fason ou abiye, fason ou ye an swa, pou ka konvenk moun nan. Ok? Se ti videyo sa m te pote pou ou, m pa vle l twò lwen, m pa vle l twò long, men si nou bezwen plis presizyon, m ka fè yon dezyèm pati, sa depan de nou menm, sa depan si nou pataje l, si nou renmen, si nou like, si nou randevou yon lòt lè pou yon lòt videyo. E ekskize m si nou wè ti mikwo a kanpe nan men m, se paske mwen vle pawòl m ap di a, l antre nan zòrèy la, li rete, li pa sòti. Ok? Ebyen ok mes amours, se te zanmi pa nou, Tayou. E m ba nou randevou yon lòt lè. Bye bye, à la prochaine.